La gen bagay men, lè n ap kontwole men, yon seri de bagay. Non, gen anpil bon bagay isi a men. Yo, si nou pa vin isi a men, bagay yo pa bon pou nou men. Gade, depi yo te vwa pou nou rete, èske ou panse nou menm nou ka chwazi rete chita nan yon kay pou nou pa janm sòti? Monchè, ann pale, palan de sa men. Kòman bala te ye? Paske bòs la depi lè l te fin depoze nou an, li te di m. Ban m di w frè, ou bliye lè bòs la te vin di m konsa l ap sot ansanm avèk mwen, li t ap pat ansanm avèk mwen? Ou pèdi monchè! Non, mwen menm li t al yon lòt kote avèk mwen. Kote l t al avè w frè? Li t al nan restoran avèk mwen. Woy! Nan restoran pa t gen vi la papa. Ban m pale w, kote k gen vi frè, se kote bòs la te mennen m nan. Ou konn tande bòs la te mennen m nan kafe. Mwen m gentan ouvri vant mwen konsa, m di konsa, kèt mesye! M pral bwè kafe. Gade! Yo! Lè m rive nan kisa w konnen bòs la mennen? Fanm! Yo! Gade! Rive m rive! Non, se sa w renmen. Se sa w te mande m. Rive m rive, gade, m jwenn yon seri de fanm. Gade, anlè yo konsa, anba yo konsa. Gade epi, chak ti moso kilòt yo gen sou yo blòdè. Gade! M kòmanse gade, m kòmanse rete se konsa. Gade, m gentan kòmanse kanpe konsa, gade blòdè. Gade, m la, m la, gade, m pa konn kisa m fè ankò menn, gade, gade, an wè bòs la di m konsa, pase nan ti chanm fè nwa. Blòdè, gade lè m fè sa m vire m pase nan ti chanm fè nwa. Gade, gade se konsa m rete, gade m rete la, blo, gade, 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 yo, lè m rive yon lè, lè m rive yon lè, gade fanm nan si tèlman gade kòmanse ap ban m plezi, bat plezi, bat plezi. Gade, m pa konn sa m fè ankò, m rete konsa menn, m di konsa kèt epi konnen sa w konnen pa yo konnen m avè w nou toujou zanmi, pa gen anyen pou m ap fè pou m pa sonje w ladann. Gade m rete, pidjey, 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 pidjey. Se ke ou site non m. Ah monchè bon zanmi m ou ye monchè pou m pa ta site non m. Ou wè lè w al nan bagay sa epi kò jwe m, ou Ah monchè bon mwen, ou pa zanmi m. Jiska lamò. Lè m ap manje ou pa manje avè m. Jiska lamò. Si m al vòlè ou pa p vòlè avè m. Ah men wè kòman bagay la ye. Sa, ann rezoud sa. M pral di w, tande, tande, tande. Ann ale. Tande, tande. Èske chè de jwèt sa yo, m pa renmen yo. Lè m di m pa renmen yo, plis. Men se pa jwèt non, se pa jwèt. Se yon bagay ke nou menm n ap, yon bagay ki reyalite li ye, sa pa jwèt. Ou pa konprann? Sa vle di si toutfwa moun nan li menm li mennen m nan yon bagay m sonje w zanmi m ou ye monchè pou mwen ba yo deja monchè. Sa vle di monchè, bon zanmi m deja monchè. Bon zanmi m deja monchè. Èske w pa janm moman tonbe a la blòdè pa m? Monchè, ann al lòt bò avè m, ann al lòt bò avè m, Ah! Non, monchè la gen bagay, pouvi ke mwen menm m pa wè, m pa wè, m pa wè, nou pa wè. Vin, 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 vin pase bò isit. Non, bagay ann pase isi pou n al chita pito, pase la gen bagay. Mwen menm, m pral di w, wè lè misye menn pati avè m nan, mwen m pa t konn ki kote l mete w. Sèlman li di w ou nan lye w ap distrè w. Men m te gentan panse avèk bagay se sa w renmen. Ou pèdi monchè. Tande, se sa w renmen. Sa w renmen, e lajan w fini. Gade lajan pral fini. Bon pa gen lajan, lajan pral fini. Non, se pa pwoblèm granmoun. Depanse monchè. Bòs la depanse frè. Bon bagay misye ye men. Se mennen m nan restoran. Restoran, m renmen l. E m di sa tou. Le jou m ta vin gen mwayen, madanm mwen avèk mwen pou ki fwaye, e la m ale. Nan restoran? M al manje, m al step. E toutan madanm ou poko vini, èske w ap fè tout tan w konsa? Non, mwen m pa ka pase konsa monchè, pa gen bagay konsa. Èske mwen m pa p janm ka pase konsa non papa. Ka gon jou, mwen la m al step. Non monchè, non monchè. Gade wè, demen si Dye vle m ap mennen. Wè, an nou kite sijè a, pase ou konnen toutalè la nou pral bezwen pou nou pati, pase ou konnen patwon kòman bagay la ye, patwon an, pase nou gen lontan nou nan lari a la, ou konprann? A di, oh, ann al bat yon ti, ann al fè yon ti spò toujou nou brother. Ou konprann? E jan m te di w la, patwon pa move nèg non men genlè si w renmen plezi, l ba w plezi. Ey, an finalman men, pandan w wè Ida la kounye a mwen m pral esplike w yon seri de bagay. Mwen menm m ap kòmanse sou sa toujou men. Ou konprann? M ap wè kòman sa ye la, di mwen. Ah, gen bagay wi men. An final menn, sa w panse de madanm patwon an blòdè? Kisa? Ou toujou panse, ou toujou gen rèv pou madanm patwon? Oh, m toujou ap panse de madanm patwon an wi menn. Sa w, madanm patwon deja konn bagay yo ye a monchè. Sa vle di, patwon an li menm, sa vle di fò w, sa patwon an fè pou mwen an fò m remèt li sa, ou pa konprann sa m ap di w la non, fò m ba l yon rekonpans pou sa. Sa vle di pou di, ou vle di konsa, gade ok, fon ti kanpe zanmi an. Ou vle di konsa si m ba w nan bagay, si madanm patwon an li menm li ta ba w yon bagay ou pa p pran l? Men, si se li k ban mwen. Li pa gen pye a non. Non, men imajine w, li p ap janm rete konsa pou l di w l ap ba ou non. Men mwen menm. Se mwen ki pral adrese l. Men mwen menm m ap mande l kanmenm. Ok, ou deja konnen m ap mande l pou mwen avè w. Non, mande l pou kò w. Se, la gen bagay. Non, jan de bagay sa mande l pou kò w. Non, la gen bagay. Pa bezwen, pa bezwen. Wè, la gen bagay. Ou tande sa m di w la men? Ann panse, ann panse. Flo, tout ap panse pou avni nou demen si Dye vle. Se nan avni m wi m ap mwen ye la brother. E sa m ap kraze la. E sa k avni w la? Fò w jwi lavi w brother. E w poko wè kote m ap jwi lavi m. Ou gen pou w wè m kanmenm. Èske nou pa t gon pwojè? Nou te gon pwojè depi nou te Ayiti. Fòk nou reyisi e n ap reyisi kanmenm. Men se konsa pou kòmanse. Nan sa w ap pale m nan la la pou bezwen jwi lavi w la? Wi m ap kòmanse e la e la la di a yo ban m fon ti. An mòd mizik la ki di kite m jwi lavi mwen. Ban m fon ti kout nan sa men ay tou swa ay fon ti kout nan sa ay tou swa nan sa men. Kite m pran plezi m papa. Ay tou swa a monchè sa poko si. Mesye gade zanmi m wè si m ka rele misye mesye. Gade zanmi m genyen mesye. Wè la. Mizik la di kite m pran kite m pran. Kite m pran plezi mwen, m pa konn kote m prale. Gade, n ap mete, kite m jwi lavi. N ap mete granmoun sou nou. N ap mete ponyèt sou nou. Pou lè m pral met ponyèt nan mouda patwon an, pa konnen patwon. Bon, m ap di sa. Vi a, chak moun konnen l yon fason, chak moun pran l nan yon sans. Men m konseye w, ou pa nan bon bò a non papa. Ah, mwen menm nan bon bò a m kanpe. Non, a vle di, ok, èske w ka fè, non monchè fò m byen pase kanmenm, mwen menm wi. Mwen m deja konn bagay yo kanmenm. Yeah. Ou pa nan bon bò a baz. Ok, kounya la, m deja santi m fin bon nan sa, m kòmanse fè pwa, gade, gad gwosè mouda ponyèt mwen. Baby, kounya la m pral fon ti kontwole sa pou mwen kòman, vin isi monchè, sa pi bon monchè, sa pi bon wi menn. Vin gade pou wè, sa pi bon. PJ vini, sa pi bon menn, wè. Sa pi bon wi menn, gade. Chè! Gade yon sa vin gen mesye. Chè! Pa nan non si se mwen si se jan wap pale la avèl. Yo lavi mande sa. Eske si fanm nan renmen m ka kitel tiye m? Non, m pa ka kitel tiye m. Sa vle di fòm fèl mache, fòm fèl mache bro. Wi map fèl mache. Map fèl mache. Anben map download li wi la konn sa deja. Eske m pat gen vizyon download madanm patron? Sèl vizyon se download, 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 download. Bon ou te konn bagay sa deja monchè. Ah Map byen pase men yonn ki pi bon toujou. Sa pi bon toujou. Vin eseye sa. Ah ah Kijan yo fè sa konsa? Ou kwè bagay sa men. Sa pi bon toujou men. Sa pi bon toujou men. Mezanmi gen bagay. Yo men. Avèk depi dat ou isi a, ou poko janm gon ti fanm, ti mennaj, pa menm konnen. E defwa. A kiyès ki fè tout deyò, e pa bon? Men kounya la nou te pati a patwon an. E mwen kouman m fè genyen? Men patwon an. Kouman m fè genyen mwen? Ou gen fanm? E sa m tay, e sa m tay, e sa m tay ladann la genyen? Yo te mennen w nan yon lye, pa sa pa pou di pou kòb ou peye. Ou ka pran al lakay la? Si m ta pran al lakay la? Ou gen telefòn? Non, m pa kay lakay, m pa kay lakay. Ban m sa, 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 sa. Yo, kòman sa pou pwoblèm mezanmi? Sa pi dous, wè sa pi dous ke pa m nan. Sa pi dous ke pa m nan. E la, la gon lòt ti bagay ankò menm. Wè la? Gade, wè la? E pa menm. Wè la? E pa mande pou gade. Ban m eseye sa mwen ankò. Yo, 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 yo. A monchè, desann, monchè, desann, monchè. Ka pou pwoblèm. A monchè, wè la pi, wè sa, wè sa, wè sa pi dous vre. Ban m wè sa ankò. Gade, ban m wè. Ban m wè sa. A monchè, a monchè. A monchè, ranje sa, monchè. Wè, pou m pran de sa yo mwen menm. A, m gen yon lòt ki pi bon ankò. Gade. M ap pase koulè la nèt. Sou mwen pou vin chita, e pa vre monchè? Non, sou mwen menm. A men si w vle vin anba mwen, m ap anlè. Vin anlè. Ah! Kounya la, kounya la e la. Wè la, apre desann nou p ap janm desann nou la. Wè patwon kouri ret sou yo la. E si djake sou ou? Djake nou la. Apre m abitye konsa ap tonbe sou mwen. Oh, kisa nou? Hein? Kisa nou? Wè la patwon kouri mete w atè la. Wè pa gen dwa mete w atè la menm ankò. Pa gen pwoblèm. Kisa nou? Zanmi m ou ye. E pou w sou jwèt la pou sou konsa? Ah, men konsa bon, w mal monchè. Wi monchè, pi bon ke sa pa gen. Wè vi a baz, fò w panse pou tèt ou menn. Pi bon ke sa pa gen. Pa janm, pa janm, pa janm toujou dosye a zanmi w paske. Wè banm dalo, ou konnen kilè, ou konn kilè m gen pou m, wè, m ap kite tout sa m ap fè, ou konn kilè m ap fè l? Men, m gen pou m renmen avèk 5 fanm. Aprè m fin renmen ak 5 fanm yo, w ap wè kiyès ki rele mwen menm Ti Wonwon. W ap wè kiyès ki rele Ti Wonwon. 5 fi. 5 fi m ap renmen avèk. W ap travay nan Chili wi. Si m ap travay? Ah monchè, mwen pa bezwen konn anyen. Mwen m gade, mwen m fè lajan m tout fason. Konbyen kay la peye pou nou dòmi? Kay la? Patwon an peye l. Konbyen nan lari ou prèske gen 2 jou nan lari la? Wè, wè, m pral rive yon lè m pa pral lakay menm ankò ou konnen an brother. W ap fè menm jan ak chyen yo. Ah mwen dòmi nan lari, m pa gen okenn pwoblèm ansanm ak sa. Jwèt la bèl anpil wi men. Panse, panse pou demen, ann panse pou demen. Pou m wè demen, si m ka wè w nan yon tèt machin, epi mwen menm pou m pran yon dyèt. M pa gentan genyen deja. Bon patwon achèl mwen deja monchè. Wè patwon achèl fò m bay misye rekonpans sa kanmenm. Fò m bay rekonpans sa, wè rekonpans m ap bay la m pa bezwen repete l ankò m gentan fin pale w li deja. M gentan fin pale w li deja. Ou poko janm nan bon bò a la non nèg. Yo, ou pa La, ann panse kòman n ap jere sitiyasyon an demen. Yo, menm tou sa, m gen pou m konprann, non, men pa kounya. Avè m gen pou wè. Vye mantal nèg andeyò a fòk. E lè m te andeyò, men m pa t konn sa k te rele fanm nan. Se wè m te wè yo pa t konn vle m, yo te konn ap imilye m, yo te konn ap fè m imilye yo. Toutotan m poko imilye yo, m pa t janm bon non. E rèv ou sa? Rèv mwen fò m imilye yo. W ap swiv nou? Kòman w ap swiv nou la? Kòman sa? Non, nou pa vin swiv nou la. Se pa koze. Ou di w ap swiv nou? Non, se pa, nou pa vin swiv nou la. Sof ke m ap swiv nou depi lontan la, m ap swiv nou kòmsi. Sa nou fè? Ou te manyen afè nou? Mwen menm. Non, non. Mwen bon moun pa manyen afè a. Non, non, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen. Nèg la kenbe la, nèg la pa ka bon. Nou mèt pa pran kanpe, kanpe, kanpe. Ok. Bon, m konprann ke n ap eskize mwen, mwen ta ban nou la men paske san pyeje vrèman, men ban m di nou yon pawòl. Patwon te pale m deja, wi frè. Wi, patwon di nou fè zanmi. Kijan nou fè zanmi? Papa. Wè la men nan men moun. Sèl nèg nou te kwa. Ok, m konprann. Se edikasyon paran nou ban nou, m dakò avèk nou. Se pa paran nou baz, bòs nou. Ok, bòs nou, sa l te ka ye a, m dakò avèk nou. Sèlman la, w ap, so, kisa w ta renmen misye fè oubyen kisa misye ou ta renmen misye pale de kisa misye ta renmen pale? Non, men bagay la, mwen menm depi misye wè, pou misye kanpe la depi l ap mennen m nan kafe m pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap mennen nou nan kafe. M ap mennen nou nan kafe. M ap mennen nou, wi, m ap mennen nou nan kafe. Zanmi nou misye? Non. Mesye se zanmi nou misye? Mesye, silvouplè, ban m yon ti tan pou m pale avèk nou, silvouplè, paske m gen yon kafe. Li te pale m te sa la. M gen yon kafe ki se pi bon, ki se pi meyè kafe. Ki kafe l ye la? Ok, ban m di nou ankò, m ap swiv nou trè lontan, e m wè nou kòmsi nou nan lye sa a, depi talè a m ap swiv nou, m ap fè nou fè va e vyen, m te wè nou sou yon vèt. A men plas la gen mèt. Donk, se pa paske plas la gen mèt, men mwen, m pa debòne paske se Ayisyen avèk Ayisyen. E ke, bon, m pa debòne pou mwen ke n ap fè va e vyen, e jan m ap gade nou an, nou pa twò gen kontwòl sa n ap fè a. Talè, ann tande sitwayen. E ou vle al nan kafe kanmenm, pa vre? Kafe. Non, non, ou vle al nan kafe. Wi. Mwen m plis renmen chokola. Mwen bwè kafe, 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 kafe nwa. Nou konnen yon pi bon, yon pi meyè kafe. Mennen m ladann. Kafe Ayiti a, se sèl Ayiti ki gen pi bon kafe. Nou vle goute? Kafe Ayiti. Mwen m ta renmen goute kafe. Mwen m vle goute kafe mwen menm. Mwen m te goute l deja, mwen te dou. Men m pa konn si se menm kafe w ap bay moutre m nan. Mwen depi se pa menm kafe a, m pa pran di kwè nan. Mwen plis renmen nan tout sa k bon nou renmen nou ta renmen ladan yo. Wi monchè, bon konnen se sa bon se sa n ap panse monchè. Ok. Meyè kafe a se Jezi de Nazarèt. Sa se yon konplo. Sa se yon konplo, wi. Jezi ki te vin mouri sou le bwa di kalvè. Pawòl la di nan Jan, Bondye sitèlman renmen pitit lèzòm, li bay sèl grenn pitit li a, yon sèl la li te genyen. Men nou menm nou pa gen pitit, non pou nou t al bay pou moun. Li bay li pou nou. Avan sa, tande, avan sa, fò m gade si w pa santi bon, si w santi bon avan. Non, gras ak levanjil. Ou mèt santi. Sa se levanjil. Sa se levanjil. Misye santi hey fout. Sa se levanjil. Li santi hey fout. Non, non, sa se levanjil. Li santi hey fout. Li santi hey fout. N ap tann sa levanjil sou mwen. Èske nou konprann? Gade. Paske lè Jezi te mouri, li aksepte pou yo souflete l, pou yo kalote l, se te pou mwen, se te pou ou. Ebyen, se yonn nan rezon ki fè ke m oblije pran lari an pou m chèche nou, paske Jezi ap rele nou, Jezi bezwen nou. Nan ki nimewo li rele nou la, m pa tande l non. Epi l t ap rele nou, m pa tande l non. Ou te tande? Mwen gen telefòn men sa pa gen telefòn mwen non. Atravè de mwen menm Jezi ap rele nou. Jezi ap rele nou, Jezi bezwen nou. Gade jèn gason, jèn fi, Bondye bezwen nou pou al fè travay sa. Pou kanpe pou ap travay pou li. Sa te sòti a se vre wi. Mwen ti chita la, mwen ti chita piti, ti chita. Kite m fon ti dyalòg avèw. Pa manyen non, pa manyen, nou pa konn kiyès nou, nou pa konn kiyès. Kòman ou rele menm? Pa manyen, mwen se Ti Wonwon. Ti Wonwon. Se mwen menm mwen se Evens. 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 Pa tande pale de moun sa. Ebyen se yon jou nou. Kisa Jezi ye? Jezi se lavi. Jezi se lavi. E li te E vre. Se lavi. Si yon moun bezwen al nan syèl, si w pa pase pa li menm, ou pap ka rive. Silvouplè, ban m yon ti tan. Donk, ki kote nou rete egzakteman? Chili, Chili, kote nou ye la nou rete. Kote nou ye la, la nou rete, la nou fè tout. La nou fè tout tan nou. Se byen petèt. Si yon moun bezwen nou la, ou pa jwenn nou la, ou jwenn nou la. Ou pa jwenn nou la, ou jwenn nou la. Ou pa jwenn nou la, a e la nou ye. Sa se nan lari a nou manje, bagay konsa bagay la ye. Mwen e di nèg la se nan lari a nou manje, nou pa mande nèg manje. Non, lè m ap pale w de nan lari a nou manje a, nou pa manje atè, pa se manje nou, nou manje nou menm nou jwenn manje nou pa sa fè sa fè paske fè nèg la konprann. Nou pa konn moun nan, nou pa ka lage vant nou ba li. Nou pa bay sa. Mwen menm. Nou ta sanble zanmi. Non, non, nou pa zanmi. Bon, sa di. Ah, ok. Non, nou ka, nou ka, nou pa bezwen ba l kou, nou pa bezwen ba l kou. Lajan, mwen ban m lajan pou wè. Ban m lajan, mwen m grangou. Non, mwen prè pou m mennen nou manje. Paske mwen ban m lajan, mwen pa mennen m manje. Nou konn kote pou n al manje. Ba nou manje. Fò nou manje, nou moun ki konn fè moun konfyans, nou wap. Men si ban m lajan, m ap pran. Lajan, lajan. Nan peyi, ou pa Ayiti la non frè, ou pa Ayiti non. Ki jan w rele ti Y ap pete fyèl ou wi. Mwen sonje yon pasaj nan Labib ki di te gen de sèvitè Bondye ki t ap rantre nan yon tanp. Yo rankontre yon pòv, yon malad, yon moun ki te malad, k ap mande. Li t ap mande lò, li t ap mande tout bagay ke l te jwenn. Men ban m di w yon pawòl, li sifi ke de sèvitè Bondye yo t ap rantre. Yo te lonje men ba li. Epi, Jezi te di, mesye yo te di konsa, Kisa w vle? Misye te di li bezwen tout sa yo ba li. M vle lajan. Mwen lajan m vle. Ou bezwen lajan. Wi, m vle lajan. Mwen kwè nou konnen gen yon bagay ki pi chè ke lajan. Ki plis ke lò. Men m grangou la. Pou m panse mwen, m pral kanpe pou m tande pawòl ou a, sa w ap di m nan. Mwen prè pou m mennen nou manje. Mwen prè pou m mennen nou manje. M pral di w papa. Kòm ou fin pale, ou poko fin pale non, ban m yon touche. Nou gen yon patwon la. Li ban nou tout bagay. Li k rantre nou isit. Li ban nou si m bezwen madanm, madanm patwon an. Li k ban nou aksè pou n viv. Li k peye kay pou nou. Bon nou pa konn kòman. Li k achte tout bagay wè. Li achte moto. Machin pou mwen, machin li ye, machin. Mwen menm li achte yon laptop pou m konnen kèk enfòmasyon. Laptop la yo konn ap jwe konsa wi, konsa wi, konsa wi. Non, laptop pa jwe konsa non fasil la. Ok, laptop pa jwe konsa. Laptop la nèg konn. Ok, laptop se depoze men w epi ou fè dwèt ou mache. E pa konsa, ok? Desann moun, m ap pale papa. Ou pa. Eskize m papa. E bon mòd. Ann ale mesye paske mwen gen pou m ale. Kingo di misye si m renmen madanm patwon an. Non, non. Bay sa nou pa konn nèg la monchè. M pa ka lage vant mwen nan men nèg la monchè. Mwen gen pou m ale chèche yon moun pou m al legliz avèk li la. Si nou vle nou ka akonpanye l. Ah, misye bezwen fout nou nan prizon tande isi a. Non, se pa nan prizon. Misye bezwen mete nou nan prizon isi a. Jezi bezwen w. Ah, kounye a m gentan rekonèt avèk ou ap envite nou. Non monchè. Non, Jezi bezwen w. Jezi bezwen w. Li bezwen jèn gason tankou w. Kote n ap pral? N ap wè kote w ap mennen nou an. Ou wè, n ap wè Jezi atravè de mwen menm. Men o dènye jou, li gen pou l vin chèche nou, menm si nou ta mouri. Alò, li di, pawòl Bondye di, lè Jezi ap vini, mò yo, an premyèman, y ap gen yon lòt kò. Ou wè kò sa, kò sa ke nou gen la, lè nou mouri, lè Jezi vini, l ap mete yon lòt kò, yon kò beni, sen, pur. Patwon, patwon. Silvouplè, ou mèt ale. Pa manyen m, monchè, m pa renmen nèg k ap manyen moun, non. Ou mèt ale, nou tande, monchè. Ban m poze patwon kesyon. Patwon, tanpri si m bezwen ale Miami san paspò, san viza, Jezi ap ban mwen? Jezi ap ba ou. Jezi ap ba ou li, men l ap ba w on mwayen pou ke ou fè l. Vini, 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 jèn gason. Vini bon la. Yeah, yeah, gade. Gade, ou mèt konsa m t ap monte palè isi deja. M pa di w sa. Kote a la, kote Yo, desann, desann, yo, desann pou m pa gen yon. Yo, desann, desann, desann. Yo, desann, desann, desann. Desann, desann. M pa tande vwa l non. Desann, zanmi. E pa misye pran wòch. Mwen bezwen w. Yon jèn gason tankou w. Gade yon jèn gason tankou w. Jezi bezwen w. Jezi bezwen w. Vini jèn gason, vini. Patwon, ban m di w. Ou konnen nou deyò lontan, patwon, m pa konnen. W ap pran lòt randevou avè nou, èske nou pral pale patwon. Lè nou rive nan ti patwon ke nou te kwaze avèk yon moun ki t ap bezwen touye nou, men chans pou nou pa gentan ba nou patwon. Ou pa gentan touye nou, nou pa touye nou ankò. Men avan nou ale, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, nou pa gen telefòn. Nou pa gen telefòn. Nou pa gen telefòn. Paske Jezi bezwen nou. E la nou toujou. Isi a nou rete, w ap jwenn nou isi a. Isi a w ap jwenn nou. Isi a, depi m pase m ap jwenn nou. La, la nou Ebyen, mesye, m pa retounen avè nou. Bondye beni. Bondye beni. Bondye beni. Ke m mete ke m bezwen nou ankò epi m Pa gen pwoblèm, dakò? Bondye ap. Ah, men ok. Dakò.